M santi m boulvèse. M santi m fatige. M santi m pa kapab ankò. Pou chak jou pwoblèm ap plede antre nan chanm mwen an. L ap plede itilize m. Oh! M pa kapab. Senyè, m pa kapab. M santi m vin gen yon degou. M anvi pale, m pa kapab. M anvi rakonte Angie ak tout Annie sa k ap travèse m pa kapab. Senyè, di yon mo pou Dafka. Di yon mo pou pitit ou. Tanpri Senyè, m pa kapab Senyè. M santi m ta dechire kò m pou m ranplase yon lòt kò. Elas, m pa kapab. M pa kapab, m pa kapab. M pa kapab. Ah! Tankou ou menm e wap pa wèm ki fwa ap pase sou mwen san pa rele mwen. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm mwen? Mwen dwe w? Mwen ka bagay sa yo. Sa fè 2 jou li pa gen pwòpte tèt la menm menm. Tèt chaje. Lakay sa pa ka kite timoun nan kay la pou kò yo non. Epi si w te dwe m ta fè w peye m sou le chan. Ou pa achte nan men malerèz ok. Wouyy bon malerèz pou tèt paw ap di moun malerèz. Haha epi sak fè w pa janm vin lekòl la? Pou rezon pèsonèl. Pou yon rezon pèsonèl dim. Sa m di w lan? Ann ou ye? Se Annie. M pat bezwen te Annie w lan tou epi m pa konn kiyès ki te Annie. Dim. Sa m di w lan? Tout timoun yo ap mande nan lekòl la pou m pa konn sa pou m di yo. Ki mele m y ap mande pou mwen? M ret ak timoun yo? M pa ret ak timoun yo ok. Alò ak kòb la la wi pa gen. Epi m pa gen kòb ap peye l pou mwen ti cheri. M pa t ap janm peye l pou yon moun tankou w. Lajan m nan t ap gaspiye. Aha! E poutèt sa w vin fè m kanpe la a? Ah, di m. Sa m di w la? M bezwen konnen. Sa w pral konnen an? M konnen w wi. Sa w genyen? Ki pwoblèm? Yo di w di m. Sa m di w la? Ou pa sou mwen tande tifi. Men ki tifi a? Mama, pitit gason m. Ah. Talè m pase nan chanm ou an, m tande gwo bout son. Ah, m konnen n ap fè yon ti djidji la. Ok. Kounye a la, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Bagay la m te pale avè w la. Ki bagay? Bagay de Dafka. Ah! M gen zen pou ou wi. Hey! Nou mele nan kay la wi. Evre? Dafka ap kriye. Imajine w kisa w panse Dafka ap kriye. M pa konnen, m panse kèk bagay li gen nan kay la. Lanmou! Lanmou! Kiyès ki gentan lage Dafka nan renmen la? Oh oh! M fè sanblan. M fè sanblan m di Dafka m pale w pitit fi mwen. Kisa k pase w di papa w. Konprann? Pou papa w te ka amelyore bagay, ou konn papa w tout sa w bezwen papa w ba ou l. Se vre se sòti w pa sòti nan senti m, men m se papa w kanmenm. M di esplike m. Li di a l ap kache m, l ap fè kapris. On ti rizyèz wi. L ap fè kapris. E kounye a lè l ap fè kapris, m di pale a papa w, m mete chita sou janm mwen. Konprann? Pou m fè l pale a papa w kòm se on nèg pouse m pa pouse. E mete m pa mete m pa pouse l. Li di m, e li pa t vle di m se yon ti gason li renmen avè l. Kounye a sa ti gason gon lòt fi sou li, yon lòt tifi sou li. A vle di l ap twonpe l? L ap twonpe l, sa ap toumante l, li damou. Kiyès ki lage Dafka nan tout bagay sa? Ou wè bagay la tou? E kwè Dafka e lekòl yo mete l. Ah, men m pa kwè bagay sa. Nan ka sa la, nou, Dafka ka vin la yon bon lè, n ap tann, l ap vin a inifòm nan, gade wè se vant k ap moute. Dafka gwòs sou nou nan kay la. Men, sa ka rive vre wi. Nan ka sa Dafka m pale avè l. Kounye a la jwèt la nan men w, kounye a m fin konn sa k pase, kounye a jwèt la nan men w. Dafka ap gen foli lanmou. Kounye a Dafka ap kriye maten midi e swa, li pa manje, kounye a w ap bay tèt ou pwoblèm. Ou panse se pwoblèm Dafka genyen? Ah, se yon gwo pwoblèm li genyen. Ah byen. Dafka gentan nan renmen, e sa k domine m nan istwa sa. Se pwoblèm lanmou Dafka genyen, tande. Sa vle di gen pwoblèm lanmou. Pa sa ka touye l. Ah, li swaf lanmou. Swaf lanmou. Ah, li pa swaf manje m met anndan yo non, li pa swaf kòmsi edikasyon m ap ba li yo non. Lekòl la non, men swaf lanmou. Ah, lanmou li bezwen. Kounye a jwèt la nan men w, kounye a ou menm w a degaje w. M pral eseye pale avè l men. Ok, pase nan kay la, apre mwen menm se ou menm. Wi, m konnen, premye pitit gason. Al jere sa, pase. M konnen m renmen w anpil tou. Mwen menm tou m renmen w. Ok. Al di, travay sa e pou ou l ye kounye a. Enben ok. M ap jere sa. Dafka gen pwoblèm lanmou. Enben ok. Al jere sa. Pwoblèm lanmou. Hein? Kounye a nan ka sa la. Li vini. Li vin bat vant mwen la. M ap jwe jwèt la avè l. Kounye a Dafka ou menm, m pral fè w kite rizyèz, dèfwa lè w bezwen kriye, kriye anba m, kriye nan fant janm mwen. Pa al kriye bay pitit gason m nan. Bonswa Annie. M pa t janm panse se yon moun konsa w te ye non. Kòman sa? Paske w pa respekte lè. E pa fòt mwen. M t ap fè yon bagay pou papa m. E pa fòt ou t ap fè yon bagay pou papa w. Ou vin ban m randevou, peyi a pa menm bon. M di w e pa fòt mwen deja. M riske m vin kanpe la, e pa fòt ou. Ah, m konn peyi a pa bon se vre men m di w sa m t ap fè deja. W ap di e pa fòt ou, fòt kiyès? Ah, m pa bezwen ap fè tout diskisyon sa yo, jis m gentan ba w rezon ki fè m vin an reta. Kòm ou te voye m al pale a papa m, Papa m di m tout bagay. Kisa papa w di w la? Papa m di m Dafka gen nèg. Dafka nan mennaj, sa vle di l gen pwoblèm lanmou. E w ap vin ban m fab. Fab sa pa kenbe. Dafka wi. Zanmi w lan, zanmi w lan. E papa m ki di m sa wi. M pa envante yon istwa pou m vin rakonte w la. Al refè fab la ankò pou l kapab kenbe. Bon ou te voye m al pale a papa m pou l ka di m sa, pou l ka di m sa Dafka gen. E pa m al pale a Dafka, li di m men sa Dafka di. Dafka se yon timoun lekòl li ye. Li pa nan bay kesyon renmen. Sa ka rive li lekòl vre men l gen mennaj. M t ap gentan wè sa nan li. E vre? Men m gen prèv. Ou gen prèv? Wi m gen prèv. Lè m al nan chanm Dafka, men sa m wè. Dafka genlè konn pran kapòt li met nan valiz li pou l al lekòl. Sa e pou ou l ye oubyen pou papa w? Ou pa ka vin ban m vag sa ankò. Bon e nan chanm li m wè l. E bagay lanmou sa ankò, li fè Dafka pa ka manje. Menm dlo menm, kòmsi m pa konn wè lè Dafka ap bwè dlo. L ap panse avèk nèg li, li gen pwoblèm lanmou. M ap chèche plis enfòmasyon. Ou mèt chèche l wi, w ap wè sa m di w la e verite. Paske e papa m ki di m li. M pa ka chanje toutakou, men 70 pousan. Enfòmasyon. Men m ta swete w kwè. Ou ta swete m kwè? E ou menm ki te voye m al pale a papa m, pou l di m sa Dafka gen. E men sa l di m. Men sè ke sa e vre. Mèsi, mèsi pou fab ou yo. M di 70 pousan ou pa ka monte l ankò. 70, 30 pousan m pral chèche enfòmasyon de Dafka. Kòman w fè di e fab? Bon ou te voye m al pale a papa m, m di w men sa l di m. Ou pa ka di e fab. Dafka m te di w sa, m redi w sa. Timoun lekòl li ye. Menm si l pa al lekòl pandan 5 mwa e timoun lekòl. Daprè papa m, e sa l di mwen menm. Daprè papa m, e sa l di m. 70 pousan an di. Si w vle kwè, m pa fòse w. E si m vle wi. Enben si w vle menm wi. Ou menm a Dafka ede menm nan. Kisa w t ap di ankò? Kisa m ta pral di ankò? Mèsi, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Mèsi. Mèsi pou fab ou an. Envante l ankò tande! Antouka Dafka gen pwoblèm lanmou vre non. Paske Dafka te di m li ansent, m pa vle di frè l la sa. M ap chèche enfòmasyon. Ou Sanji? Ou soumoun menn, ou pa wè m ap pale? Angie, yon bagay m gen pou m di w. M a rele w talè cheri. Kisa w gen pou di m? Angie, m pa t gen kouraj pou m te esplike w. Kouraj kisa? Kisa w pral esplike m? Kisa w gen? Angie, m gon bagay k ap travèse m, men m pa t gen kouraj pou m te di w sa. Ou pa bezwen di m anyen. Paran m ki te esplike m tout bagay. Angie, koute m. Koute w nan kisa? Kisa m pral koute w la? Kèt! Papa w ka di w yon bagay. Ou fè je w chèch ou vin kanpe devan m lan la? Angie, e frè m ou ye wi. M fò se vre men oh! Angie, koute m. Lage m! Angie! Ou son rizyèz, ou son bati vant. Ou fè je w chèch menn. Gade figi l menn. Men koute m non. Pa pale avè m! Angie, silvouplè. Angie kisa? Silvouplè kisa? Silvouplè. Silvouplè kisa? Koute m. Koute w? Nan kisa m pral koute w la? Li vin kanpe devan m nan ankò. Angie, koute m. Angie, silvouplè, silvouplè kisa? Ou pa frè m ankò? M ka di w m pa frè w wi. Sa papa w di w? Kisa papa m di m? Ou fè kaka w ap vin mande kisa papa m di m. Angie! Ah ban m pase menn.